Ti gaz Naïka voye m vin dèyè mesye a pouse m wi. Mesye a pouse w. On ti gaz lè w t al dèyè demi gode pwa pou te fè sòs pwa lakay ou, ou te ale wi. Kijan misye ap moute sou mwen la kounya la? Kijan w ap moute sou mwen la kounya la? Naïka pa ka voye dèyè on ti gaz pou w ap pouse do ti gaz. Ou pa konn se ti sè Naïka li ye? Bègòm tonnè kraze m! Ke m pap fè sèman. Si Lamèsi pa t gen tèt fè mal la, mwen ki fè m nan fè w. Non, non, Da ou konn sa m ka fè w mwen. Ki moun? Da ou konn sa m ka fè w. Wè, wè sa, wè sa. E pou pa t kouri, e pou pa t bon pou konnen m ka kraze w. Wè li? Bègòm, Bègòm! Wè li? Men ni wi. Leve, pa fache avè m. Dam nan tou nouris deja. Dam nan tou gen lèt deja ou al Lòt la vin mete m la wi mezanmi. Dam nan tou nouris deja. Pa koute kòlò, pa koute kòlò la men, pa koute kòlò. Ale makomè, makomè, ale, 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 ale. Li fè lèt moute fi a. Bann lougawou. Sa pa pase. Ale, ale. Ann ale ou menm. E pa lam mwen, tonnè boulèt la e pa lam mwen, mwen k di w sa mwen. Lam nan pa pre. Bon se avèk gaz la pou m limen dife a pou nou fè timoun nan jete galon an. Avèk gaz la pou limen dife a? Konsa non menm. Kòb m te ba w lòt jou a, m pa t di w achte gaz avè l? Ou pa t di w ta pral achte gaz avè l? Sa w fè avè l? Ou te ban m achte. Mwen kounye a depi w ap ban m kòb ou tou regle l. Ou tou regle l pou l fè tout bagay. Mwen men fanm mwen ye fò m regle piwèt pa m. Pa trete kòb pou gaz. M voye timoun nan kounye a ou fè l jete bagay. E sa k fè ou voye l al mande gaz jiskaske pou ti mal ap manke l dega di se ras lougawou l ye. Ou ap di madanm mwen se lougawou. Kòman ti mal ap di ras lougawou a? Epi yè la, yè la, Lamèsi voye dè pwa nan men w, ou voye pwa ale. Non m pa konprann kòman ti mal ap di m se lougawou a. Mwen m pa sa m toujou di w bagay sa. Afè bagay voye mande vwazinay bagay, si se achte wi. Ou pa nan fè voye mande vwazinay. M pa voye mande l, e pa vwazin mwen l ye. Gad on koze mesye, mwen menm m pa zanmi a ti mal non. Se Lamèsi m frenk zanmi wi. Lamèsi ou frenk zanmi? Wi, zanmi Lamèsi m ye. 14 gode pwa nan 2 semèn. 14 gode pwa. Tanzantan ou l ap voye mande w pwa pou l fè sòs pwa. Tanzantan. Epi kounye a la on ti gaz. Ou voye mande kounye a pou y ap di w trete w de lougawou. Anben e pou ti mal m prale. Ti mal. Ey tounen. Ki Naïka. Naïka tounen m di w wi. Ki kòman m ap tounen? Mwen m di w tounen wi Naïka. M te mèt fache mwen m prale. M te mèt fache enben oke. Lougawou. Enben oke. Pou moun nan di m lougawou. Enben oke. Mwen Naïka pa respekte m pou 5 kòb sèjousi. 5 kòb. Epi depi pastè a di l agoch agoch, pastè a di l adwat adwat. Mwen m bezwen konn si se pastè a k mouche w. M bezwen konnen mwen. Epi mesye Bègòm pandan Naïka pa la nan anndan. Sa m pral fè anndan avè w? Gwo midi sa. On ji pou al ede m, m pral pran sou tèt bagay la anndan. On ji pou al pran sou tèt pandri a. Silvouplè, vin ale. Pran on chèz anndan, pran on chèz. Gade, Pou ka leve m wi. Ah, ti pitit! Anvan al gade, al kot mant Seli a, di pou l ba w on ti gaz mwen pou ka fin bare lam nan. Tanpri souple. Ebyen mesye Bègòm, e konsa w ta pral prese m pou m pran ji. Ay, ti pitit, oh! Al chache gaz la nan men mant Seli m di w wi. Di pou l ba w on ti gaz mwen m di w. W a fè bagay m di w ale w se. Ou te di m piga m al mande lakay moun. E mwen k voye w. Ale. Oh. Ti pitit la fè san m tresayi m wi. Lamèsi! Lamèsi wi! Wi, kiyès sa? Defo. Oh, sa w genyen? M vin wè bebe a. Sa w bezwen la, Defo? Sa w pèdi? Kòman sa m bezwen an? Ou fè m sezi wi. Lamèsi, m vin wè bebe a. Ki bebe? M vin wè pitit mwen an. Pitit ki sot nan de boul grenn mwen an, m vin wè l. Defo. Lamèsi, m pa ka viv san bebe a. Depi m dòmi, se li m wè devan m. Depi kilè w te abitye a bebe sa konsa w pa ka viv san li a? Ki bebe? M gen bebe pou ou? Lamèsi, se san m li ye. Se san m li ye, Lamèsi. Defo, ban m di w yon bagay. Wè tèt mwen ap fè m mal la. Tansyon m prèske monte 90 pa 100. Lamèsi. Bat pou m pa pase. Lamèsi, silvouplè, mwen menm m bezwen bebe a. Defo, m ap pran lanmwe sou kont ou la wi. Kòman w ap pran lanmwe sou kont mwen an? Kòman? M fout bezwen pitit mwen, w ap vin di w ap pran lanmwe sou kont mwen mwen menm. Defo fè twòp bri la pitit la ap dòmi. Sa w genyen? Lamèsi, je veux voir mon enfant, je veux caresser mon enfant, je veux cajoler mon enfant, je veux passer les mains sur les têtes de mon enfant, Lamèsi. Lamèsi, wi. Defo, m ap rele anmwe pou ou vre wi. Lanmèd Lamèsi, w ap rele anmwe sou Edo, Edo rele anmwe. Amwey! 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 Gade yon koze mesye, m fout vin. Defo, poukisa w fè tout bri sa la? On pitit ap dòmi epi w ap fè bri konsa? Ah, Lamèsi. Ou wè l posib sa w fè a? Li fout abitye avèk vwa papa l. tou miyò mwen. Lamèsi, ou genlè pa wè bebe sa a. Ou pa wè koulè l, ou pa wè nen l, ou pa wè dyòl li, ou pa wè je l Lamèsi. Ou pa fout wè de pye l kanbe a, ou pa fout wè mouda l pwenti a leksteryè, ou pa fout wè sa Lamèsi. Defo fèzè, yon timoun pako menm mache, ou gentan wè kijan l mache. Fèzè. M pa wè fòm li, Lamèsi ban m wè bebe a. Ey! Ah, Lamèsi! Lamèsi! Mwen sou kontwou m lage kò m atè m dechire tout kò m sou kontwou la Defo. Lamèsi, kite mele m ou, kite mele m ou fout mouri. Bon si lè te ka moutre w, m t ap fout kontan. M ap lage kò m atè m fè w mouri nan prizon. Pa bat kò pou wè. Kiyès Lamèsi? Mwen menm wi Lamèsi. Bat kò pou wè. Lamèsi, je vais mourir dans le prison. Je vais mourir. Defo demen la!